Peyi Amerik Latin yo mande Lèzetazini, san yo pa lonmen non l, pou l rekonsidere politik migratwa l nan okazyon kloti somè Meksik la nan Palenque sou imigrasyon klandesten nan direksyon Lèzetazini, sa ki reprezante yon kriz majè pou Washington. Somè Palenque a te vize analize koz mobilite imèn yo, sa k ap fè moun yo kite peyi yo pou y ale lòt kote, tankou lamizè, inegalite, chomaj, daprè minis afè etranjè meksiken an Alicia Bárcena. Objektif la se mande peyi kote migran yo prale pou yo adopte politik ak pratik migratwa ki konfòm ak reyalite aktyèl rejyon an. Meksik, Kolonbi, Kiba ak Ayiti twouve yo pami yon dizèn peyi ki mande peyi k ap resevwa migran yo, prensipalman Lèzetazini, pou yo kanpe politik paspouki e enstab yo a. An septanm sèlman, gen 60 mil Venezyelyen ak 35 mil Gwatemaltèk ki te antre o Meksik, daprè sous ofisyèl. Òganizasyon Mondyal Migrasyon, OIM, kalifye fwontyè Etazini-Meksik la kòm chemen migrasyon terès ki touye plis moun nan lemond. OIM resanse 686 moun ki mouri ou disparèt an 2022. Migran yo peye yon pakèt lajan bay pasè yo ki anpil fwa gen koneksyon ak trafik dwòg. Deklarasyon somè Palenque a mande sispansyon mezi malouk ilegal ki enpoze sou kèk peyi nan rejyon Amerik Latin nan e yo fè referans ak blokis sou Kiba e san bliye sanksyon sou Venezuela. Nicolas Maduro se prezidan Venezuela. Si tout sanksyon sou Venezuela leve konplètman e an pèmanans, san mètdam, san chantaj, san kondisyon, Venezuela ap pran angajman pou l chanje e ranvèse tout bagay nan mwens ke yon lane. Patisipan yo soutni Ayiti nan jefò pou l tabli sekirite nan peyi l pou nòmalizasyon sitiyasyon politik, ekonomik e sosyal la. Sepandan nan Tapachula, nan fwontyè Meksik pataje ak Gwatemala, migran yo pwoteste kont sa yo rele somè opresè a e yo boule foto prezidan Kiba ak Venezuela. Yon manifestan kritike Washington ki mèkredi ki sot pase la aleje sanksyon kont rejim Nicolas Maduro a pandan yo ekspilse 127 Venezuelyen. Daprè yon sous gouvènman ameriken ki pale ak AFP, li presize kèlkeswa kantite gad yo mete sou fwontyè a sou tout Rio Bravo a, si sitiyasyon an pa chanje nan peyi Venezuela ak ann Ayiti, enben anyen p ap chanje. Somè sa te reyini Nicolas Maduro, prezidan Venezuela, Miguel Diaz-Canel, Kiba, e Gustavo Petro, Kolonbi, san bliye premye minis ayisyen an Ariel Henry, yo tout te reponn envitasyon tokay meksiken yo Andrés Manuel López Obrador, ki li menm te fè envite l yo vizite ruin akeyolojik Palenque kote somè a te dewoule a.